Nou wè ke, ebyen, koudjay la pa vle tonbe pou zanmi yo. N ap di nou pral pran yon lòt guest ki gen pou kòmanse ansanm avèk nou. Sijè nou te gen pou nou abòde avèk guest sa jodi an, se konsènan, ebyen, jèn yo ann Ayiti, tankou jan nou di l, yo pa tèlman involve nan politik ann Ayiti. Se pa ke yo pa tèlman involve non, yo pale, men jan ke yo ta vle pou yo rantre nan politik lan, ebyen yo pa gen chans fè li. Yo ta renmen pou vwa yo pase, yo ta renmen vini avèk de ide nan politik la, men malerezman, yo pa genyen tout chans sa pou vwa yo pase. Se konsa nou menm nou te di ke, ebyen, li enpòtan pou nou vini avèk sijè sa, pou nou debat koze sa, kote ke, ebyen, nou kapab fè moun ki ap koute wè ke jan li enpòtan pou jèn yo ta kapab patisipe nan politik ann Ayiti. N ap eseye wè si n a tande yon ti koudjay, nou pa konnen si l a vle vin jwenn nou kounye a. Ann eseye ankò, zanmi. Ebyen, zanmi, nou retounen ansanm avèk ou, se zanmi w Berlotte Antoine, e w ap koute Radyo Komedi FM nan 712 432 28 67, oubyen zanmi, ou kapab koute nou tou nan entènèt, www.radiokomedifm1, pa bliye met 1 an non, .com. Pa bliye zanmi, genyen Hervé Coty k ap prepare la, ebyen, pou l al ede timoun yo ann Ayiti nan koze jwèt, paske se pa kounye a non, pou n kòmanse voye sa n ap voye ale pou desanm. Hervé Coty ap fè anpil travay nan sans sa. Si nou vle bay patisipasyon nou nan jwèt, si nou gen kaye tou, li pa twò ta pou nou bay kaye, plim, kreyon, eksetera. Rele Hervé Coty nan 347 952 05 94. N ap di w li ankò, zanmi, 347 952 05 94. Anvan emisyon an fini, nou kapab toujou rebay enfòmasyon sa. Ebyen, nou te gentan anonse w ke n ap gen mesye Gautine Bernard ki ansanm avèk nou, e ansanm avèk nou, nou tou pwofite kenbe Rodrigue Morisseau, paske nou pa vle l ale pou segman sa, nou pa vle rete nan segman pou kont nou avèk mesye Bernard, kote ke nou pral pale de kijan nou ta kapab fè plis efò pou nou ankouraje jèn pwofesyonèl k ap monte yo, Morisseau, pou yo patisipe nan devlopman peyi Dayiti. Alò, san pli tade, nou gen mesye Gautine ke nou wè ki genyen gwo banèl dèyè do l la nan Facebook, Jèn Kore Jèn. Fò w pale nou de Jèn Kore Jèn, en. Alò, n ap pwofite lage kò n anba mesye Bernard k ap salye tout zanmi Brase Lide yo. Bonswa. Bonswa Berlot Antoine, bonswa Wa Morisseau, e m di bonswa tou a Salvador, paske m te pran anpil efò pou m fè kapab tande entèvansyon l yo. M salye tout moun nèt k ap koute, tout fidèl oditè emisyon Brase Lide, pou kenn chenn emisyon sa a ki vrèman trè ekoute. Donk, non pa m se Gautine Bernard, m se yon jèn gason k ap milite ann Ayiti, apre m soti anndan Inivèsite Leta, Syanzimèn, m fè dwa. Donk, n ap milite kòm jèn lidè de mas, kote nou panse genyen nesesite jodi an pou yo renouvle klas politik ann Ayiti an. E lè w pran yon peyi tankou Ayiti ki gen popilasyon majoritèman jèn, jèn yo dwe o sant dè deba, jèn yo dwe enplike yo, tout politik piblik sipoze fèt avèk jèn, piske jèn nan senbolize avni, senbolize fiti. Donk nan sans sa a, n ap goumen pou enplikasyon, entegrasyon jèn yo nan kesyon sosyal, antreprenarya, politik, ekonomik peyi Dayiti. Dakò, Bernard. Poukisa ou panse ke li enpòtan, malgre ou di li an gwo, men nan moman sa a n ap viv kounye a la, poukisa ou panse li enpòtan? E daprè ou menm, si jèn yo te pi angaje nan politik ann Ayiti, kòman ou wè sa ta kapab diferan? E nou panse ke li ekstrèmman enpòtan pou jèn yo, yo angaje yo nan kesyon politik. Pa bliye, politik se gen yon misyon. Kesyon premyè se òganize sa n ta rele le bon fonctionnement, la bonne gestion de la cité. Mentnan, lè w gen yon peyi tankou Ayiti kote popilasyon majoritèman jèn, donk nan tout peyi kote popilasyon an jèn, jenès sa a li konstitiye yon fòs de travay, yon fòs de pwodiksyon. Donk mentnan si w pa enplike l pou w kapab fè mete fòs de travay sa a, fòs de pwodiksyon sa a nan avantaj peyi a, donk ou vin sanble yon peyi ki pa serye, ki pa pran tèt ou o serye. Ò, Ayiti jodi a gen yon ansanm de pwoblèm fondamantal k ap travèse l. E pwoblèm sa yo, yo pa fè, yo pa lòt bagay ki se pwoblèm enplikasyon jèn yo ki kèlkepa dèfwa e yo manke egzèse sa n ta rele angajman sivik, angajman sitwayen yo. Donk jodi a nou panse ke lè majorite a li jèn, li dwe enplike l a tou lè nivo. E jodi a fòk genyen de bòn politik, de politik piblik ki akse sou lajenès, ki kapab ankadre jèn nan, ki kapab ankouraje jèn nan fè la fòmasyon pwofesyonèl nan yon peyi lè w genyen majorite moun ladan l jèn, fòmasyon pwofesyonèl lan se yon gwo atou, se yon gwo, gwo benefis, yon gwo avantaj li ye. Nou panse ke jodi a, lè w pran Ayiti, o pwennvi politik, ou gen yon klas politik depi 86 jodi a ki frape un petit peu de vieillissement. Pa egzanp, moun yo pa rapò avèk laj yo, ou wè se de moun ki jodi a ap retire kò yo lejèman. Pa egzanp, si w pran yon moun tankou Madan Maniga, ou wè Madan Maniga, kèlkepa se yon moun ki antre nan laj, ou menm si w ta pran Sovè Pyè Etyèn, ou wè menm enèji l te genyen an, ou pran moun tankou Evans Paul, Himmler Rébu. Donk moun sa yo se de moun ki mennen yon konba an 86 pou n genyen sa n ta rele les grandes libertés, les droits civils et politiques, liberté d'expression. Donk jodi a, gen yon jenerasyon ki goumen, ki ban nou dwa sa, ki fè jodi a ou menm Bèlòt, ou menm Waw Morisseau, nou ka envite m nan emisyon sa a, nou kapab pale san anyen pa pwouve lè m rive Ayiti. Moun sa yo te goumen, Evans Paul te vin fè yon entèvyou avèk Morisseau lè l rive ann Ayiti, ti boule ba l 80 kout machin nan pou dèyè l. Demen, si m rive Ayiti demen, sa p ap rive m. Sa vle di moun sa yo goumen jodi a pou n te gen libète sa a. Men jodi a, nou di machin nou gen kout sa dèyè, sa n ta rele. Sou baz konstitisyon kase. Se sou baz konstitisyon. Nou sanble kominikasyon ap koupe wi la. Pa gen nesesite si jèn yo, yo pa enplike yo nan kesyon politik, ebyen kisa k pral rive? Ou pral jwenn de moun ki pa gen fòmasyon, ki gen ki pa gen konpetans, ki pral antre nan kesyon politik la, ki pral ba nou rezilta sa nou kòmanse. Se la fè ti jèn ki anvi fè politik, politik se yon karyè, se tout yon ekòl li ye, donk fòme tèt ou, milite, mete bèt ou sou ou, prepare w jisteman pou w kapab vini sou sèn politik lan, pou vin fè politik otreman, pou vin modènize lavi politik ann Ayiti. Donk nan sans sa, nou trè ankouraje. Se sa k fè nou gen tout yon istwa ke nou renmen rakonte lè n ap pale de enplikasyon, entegrasyon jèn nan kesyon politik. Nou fè jèn kore jèn, nou patisipe nan inisyativ jèn kandida, nou patisipe nan monte vote jèn. Donk tout sa se de estrikti kote n ap akonpanye jèn yo pou jèn yo ale enterese a lavi politik, piske politik lan, li gen yon misyon, li gen yon misyon kle, li gen yon, se yon sasèdòs li ye, li gen yon misyon ki se chanje lavi moun, fè politik pou nou amelyore kondisyonman moun, vi moun anndan site an. Donk sa yo, se pa men sa fè se yon privilèj li ye, men moun k ap vin nan espas politik yo, yo sipoze de moun de karaktè, de moun ki prepare, ki konnen kisa sa ye lè w ap fè politik, ki misyon ke w genyen. Mesye Gauthin Bernard, sa k pase? Alo? Wi, alo, m la, m la. Wi, ok. Kòman nou ye? Sa fè lontan nou pa pale. Mwen anfòm, wa Morisseau. Nou anfòm, n ap kenbe. Ok, frè m. Mwen gen yon kesyon pou ou. Èske ou aktyèlman nan tèt Jèn Kore Jèn? Evidaman, aktyèlman, mwen toujou, mwen se pòtpawòl Jèn Kore Jèn. Donk, Jèn Kore Jèn la, aktyèlman, li an plèn konsètasyon, n ap diskite sou ansanm de bagay. Se sa k fè Jèn Kore Jèn poko gen, poko nan kesyon politik ki gen ann Ayiti, w ap wè Jèn Kore Jèn pa poko ka pozisyone l pyès kote, paske n ap swiv, n ap evalye tout moun, n ap pale ak tout moun. Mwen toujou pòtpawòl Jèn Kore Jèn e m ap pale nan non Jèn Kore Jèn la aswè a. Ok, byen kontan, m byen kontan. E mwen wè ke w te fè yon apwòch talè an, de lè w ap pale de jenès lan, ou di, ou mansyone jenès inivèsitè lan ki pou entegre yo nan politik. Gen yon bagay ki sot fèt semèn pase an nan fakilte an, kote ke yo ta pral lanse yon deba prezidansyèl, m kwè ke gen yon kenzèn de prezidan ki te, kandida a la prezidans ki te sipoze vin pale, epi te gen yon dezòd ki te pete. Èske Kore Jèn, antanke yon òganizasyon k ap ankouraje jenès la pou antre nan politik, Èske nou voye yon nòt pou nou kondane, ou dimwens pou nou, sou zak ki pase dènyèman? Toutafè. Si w al sou paj lan, ou al sou paj lan kounye a, w ap wè non sèlman mwen denonse sa, mwen kondane l, paske nou menm nou kwè ke espas inivèsite yo se yon espas de rechèch, se yon espas de refleksyon, se yon espas de deba kontradiktwa, se yon espas ki la pou filtre, pou l pofine, pou l filtre, pou l pwodui de modèl dòm e de fanm pou lasosyete ayisyèn. Donk, espas sa a dwe toujou rete espas sa a, toujou rete misyon sa a l genyen an. Donk, sepandan, mwen panse ke konpòtman sa yo, nou deplore konpòtman sa yo, e etidyan ki fè, ki gen jan de konpòtman sa yo, mwen te ekri yo pèsonèlman, paske gen kèk grenn m konnen, m te ekri yo pèsonèlman, m di mesye mwen desi, mwen desi de li, sitou e moun ki ke sa rive a, se yon pwofesè syans imèn, yon nèg ki konn k ap fè kou, ki konn fè kou syans imèn, se yon moun, omwen espas sa a nou te sipoze ba l yon respè. Respè, e m pa di, kèlkeswa moun nan sa pa di rive. Men, kanmenm, mesye Sauveur Pierre Etienne, misye se yon pwofesè syans imèn, te sipoze gen yon respè. Mwen panse se mòd de konpòtman sa yo, fò n kontinye kondane yo, paske ou pa ka pran yon espas inivèsitè pou w ap konpòte w konsa ladan l. Donk, nou menm mande dekana pou pran sanksyon kont etidyan sa yo ki afiche konpòtman an. Men sepandan, anndan menm espas sa a, gen dè etidyan ki se dè etidyan, mwen panse, ki onèt, ki serye. Ou pa ka pran paske gen yon konpòtman de twa grenn etidyan pou pran tout etidyan yo, mete yo nan menm panye, pou kalifye yo de bandi, tout se bandi, pou konpare yo avèk chyen. Je ne suis pas d'accord. Paske mwen menm, mwen se etidyan, m ap rete etidyan pandan tout vi m, paske mwen menm lè m mouri, m ap sispann etidye. Donk, men, si de twa moun gen yon konpòtman, se menm jan ak lè Aristide ap voye lame Dayiti ale, paske gen move konpòtman de twa militè ou kraze enstitisyon an. Mwen se inivèsite an, se yon espas, se yon espas ki, se yon espas senbolik li ye, gen de kapab genyen, paske nan sosyete, yon sosyete konpoze de bon e de move moun, kapab genyen dè etidyan ki gen yon konpòtman ke tout sosyete an ka deplore, men se pa pou yon rezon pou di tout etidyan ou mete yo nan menm panye. Donk nou kondane sa, m te fè sòti yon nòt, jiska prezan l piblik sou paj mwen, ke m te kondane konpòtman etidyan yo te genyen pandan pwofesè Sauveur Pierre Etienne ta pral fè deba, ta pral diskite, prezante pwogram li. Dabò, se yon espas, m panse pi bon konpòtman an se pou etidyan yo te fè deba ansanm avè l, menm si yo pa dakò ak li. Mwen menm, mwen pa dakò avèk mesye Sauveur Pierre Etienne sou yon pakèt bagay, men mwen respekte l, paske yon moun ki gen doktora, mwen menm kòm jèn gason k ap etidye, m konn sa sa vle di yon doktora. Menm si m pa dakò avè l, men mwen menm m ap defann dwa l jiskaske m mouri pou l kab gen posiblite pou eksprime dwa sa a, pou l eksprime libète l, pou l eksprime opinyon l. Donk mwen kondane sa e l te piblik sou paj mwen. Wi, an menm tan tou nou konnen reyalite inivèsitè lan, sitou fakilte sa yo, syans imèn ke m pase ladann, ke ou menm tou pase ladann, etnoloji, nou konnen kòman sa fèt, paske gon pwoblèm ke anpil nan nou, nou pa janm note, se ke pifò nan etidyan ki aktif sa yo nan mouvman aktivite politik yo, se de manm de estrikti politik ke yo ye. M kwè ke ou okouran de sa. Wi, non, byen si, byen si. La son, mwen menm, m te vle kondane de manyè global konpòtman etidyan yo. Mentnan, kounye a, fè yon analiz sou etidyan ki nan dè estrikti politik, ki fanatik tèl ou tèl kandida, sa se yon lòt deba. M pa vle antre ladann kòm etidyan, kòm ansyen etidyan FACH lan, m pa vle antre nan sa, paske sa se yon lòt bagay. E si yon etidyan ou fanatik yon kandida, m panse youn nan bagay pou ta priyorize lè w nan yon sosyete demokratik antanke etidyan, fò w pa pè deba, fò w pa pè diskisyon, fò w pa pè deba kontradiktwa. Se ta vini, vin diskite ak kandida a, vin nan deba kontradiktwa la, vin di poukisa w pa dakò, fè agimantè w, konvenk moun, epi pale. M panse sa se bòn atitid sa pou yon etidyan adopte. Donk menm si w te fanatik yon kandida, ou pa ka vin nan espas sa pou vin afiche mòd de konpòteman sa yo. E mwen menm mwen kondane tou gen yon ansanm de etidyan anndan fakilte a ki gen yon move konpòtman, ki pran espas inivèsite a pou fè espas sa yon espas politik. Wi, se vre politik ka fèt anndan inivèsite a, men politize l pou ou ransone moun, pou fè lajan, mwen panse se yon move konpòteman. Dekana, rektora nan sans sa yo, yo dwe pran dispozisyon ki senpoz pou jan de bagay sa yo pa repete ankò anndan inivèsite leta a, paske pandan 10 dènye ane sa yo, pandan 10, 15 dènye ane sa yo, yo twò mal wè etidyan ann Ayiti. Donk sa fè te gen yon pakèt gwo mouvman etidyan. Lè w pran FENE, Fédération des étudiants haïtiens, se te yon gwo mouvman l te ye dans le temps. Mentnan, apati de 2000, wi, apati de 2000, ou wè gen yon ansanm de mouvman etidyan ki vini. Pa egzanp, ou wè GRAFNE, GRAFNE, Grand Front National des Étudiants Haïtiens, ke mwen menm mwen te yon manm ladan l. Lè w pran yon lòt gwoup etidyan ki rele MECHAN, nan de mouvman ki sa sa. Donk, yon ansanm de gwoupman etidyan ki soti anndan fakilte a, ki. tèlman reyaksyonè ke nou menm nou panse ke inivèsite a se yon espas pou fè deba, yon espas refleksyon, yon espas de rechèch, pou yon lòt atitid, yon lòt konpòtman pou yon etidyan genyen. Donk nou menm nou kondane l kèlkeswa kote l vini an, n ap toujou kontinye kondane l. Mèsi pou jan ke ou devlope sa, m t ap swiv ou avèk anpil atansyon. Kesyon m gen pou ou, èske ou di ke nou kondane li, se yon bagay ki trè enpòtan, lè yon evènman fèt, depi ou pa dakò, ou montre piblikman ke ou pa dakò, men èske nan moman sa gen de gwoup ki gen misyon pou yo edike gwoup etidyan sa yo, paske si yo vle rantre nan politik se bon bagay, men gen de fwa w ap gade pou wè pa gon diferans ant etidyan an nan jan l ap aji avèk le commun des mortels. Èske gen yon gwoup an Ayiti kounye a la ki plizoumwen ankadre jèn etidyan sa yo pou bay yon direksyon, montre yo kòman pou yo chita negosye, kòman pou yo fè pwen pa yo pase, pou yo kapab fè diferans ant yo menm avèk le commun des mortels? Belòt, vous avez entièrement raison. Gen yon bagay ki pase nan peyi a de 2000, de 2000, nan mouvman CNB yo, mouvman 2001, 2002, 2003 ki pral kondwi a 2004, kote etidyan an nan konpòteman li, ou vin wè dèfwa w ap di, e èske ou ka konpare yon etidyan, kòman ou ka idantifye yon etidyan avèk yon moun ki chimè, ki pa al lekòl ditou, piske mòd, metòd de manifestasyon, metòd de reyaksyon yo sanble, yo itilize menm estrateji. Anpil fwa, moun ap poze tèt yo kesyon. Men jodi a ankò, ou konnen jodi a nou an fas de yon bagay ki rele yon echèk sosyetal. Jodi a se sosyete an globalman ki echwe, ki fè nou gen mòd de reyaksyon sa yo de la pa de yon moun ki anndan yon fakilte k ap etidye, ki pral, ki aspire demen vin dirije peyi an, k ap fòme tèt li pou l vin yon kad fonksyon piblik, pou l itil peyi l, ou wè dèfwa li afiche yon konpòteman, e konpòteman an fè w pè, ou di kèt, èske misye se yon bandi, èske se yon chimè oubyen èske se yon etidyan? Donk ou wè la, apati de moman w ap poze tèt ou yon kesyon sosyolojikman, ou di sa k pase nan peyi an pandan 20 oubyen 15 dènye ane sa yo, ou wè se yon echèk sosyetal, se yon echèk kote lasosyete demisyone, se yon echèk kote se tout antite ki konn konstwi moun, se tout antite k ap transfòme konpòteman moun anndan sosyete a, lafanmi, legliz, ou konprann, lekòl, se tout sa yo. Lontan, e lè w te ann Ayiti, Belòt, e Wa Morisou, depi l fè 8 è, nenpòt moun ki kwaze w nan lari a yon inifòm sou ou, yo mennen w lakay ou, piske yo di se woul w ap fè, oubyen yo mennen w nan lekòl la, oubyen yo mennen w lakay ou. Men jodi a, sa pa gade pèsòn moun. Sa pa di pèsòn moun anyen. Donk, se yon fason pou m di w, kèlkepa, gen yon echèk, gen yon demisyon total. Mentnan, lè ou fas yon sitiyasyon konsa jodi a, w ap wè konpòteman yon etidyan jodi a, ou di sa k pase nan peyi a. Donk, ou wè se yon peyi a refè, yon peyi a rekonstwi, fòk nou refòme edikasyon, fòk nou fè edikasyon sivik jèn yo, fòk jèn yo gen edikasyon a la sitwayènte, fòk gen yon ansanm de bagay pou ki refè anndan peyi a. Paske mwen menm, ekout, kòm jèn gason k ap milite kòm etidyan, dèfwa yon etidyan pwojte yon konpòtman devan m, m di, waw! Men, sa pa moutre m ke w diferan, sa pa moutre m ke sa w ap etidye anndan fakilte ou transande. Sa vle di kèlkepa mwen, m toutafè dakò ansanm avè w. Jodi a nou gen yon echèk total. Fòk kanmenm anpil moun fè efò anndan sosyete an pou n konstwi yon peyi veritableman, pou n konstwi de nouvo sitwayen, de nouvèl sitwayèn pou Ayiti. Bernard, m ap poze w yon kesyon pa rapò avèk yon apwòch ke w te fè nan kòmansman emisyon an, kote ke ou te mansyone de laj dirijan politik yo, ke li lè pou yo ta sede plas lan avèk de jèn. Èske w panse ke jenès ayisyèn nan, sa l reprezante jounen jodi an, m p ap pale de ti gwoup ke w ladann yo ki avize, ki panse ke fòk nou pran yon direksyon avèk peyi sa a, ki angaje yo nan yon batay, e rès lòt ki prè de pi fò pousantaj ke pousantaj gwoup moun ou ye yo, èske w panse ke yo prè pou yo pran direksyon peyi sa a san de moun ki te la deja? Paske lè yo t ap pale de moun ki te la deja, gen de moun ki pa janm, yo la depi lontan, men yo pa janm antre nan desizyon Leta a. E gen anpil rezon pou sa, kòm ou konnen l. E ou ka depite, si w ta vle depite kounye an la, m pa kwè w ap gen lajan pou w al nan eleksyon. E m pa kwè tou w ap jwenn moun envesti nan ou menm paske ou bezwen regilarize yon seri de bagay. E moun ki gen kòb nan men yo k ap finanse yon seri de moun nan eleksyon yo, se yon seri de moun ki gen enterè yo pou yo pwoteje. Yo pa pral mache nan lojik ou an. Èske w panse jenès lan pou kont li, li kapab pran enterim a peyi sa a? Wa, mwen menm, m toujou pran anpil plezi dèfwa pou m ap gade sa w poste, pou m ap eseye li, reflechi sou yo. W ap dakò avè m ke pa gen jenerasyon spontane. Mwen menm, Gotchen Bernard, lè n ap reflechi nan sèk jivenil, sèk jèn lidè, n ap reflechi nan gwoup, nou toujou kwè yon bagay. Nou toujou kwè jodi a, pou peyi an dekole tout bon, fòk gen yon amonizasyon entèjenerasyonèl. Sa vle di kisa? Sa vle di eksperyans ke lèzene, de moun tankou Evans Paul, Sauveur Pierre Étienne, Madan Maniga, Hilaire Rébu, bon et j'en passe, eksperyans ke moun sa yo fè deja, kote yo echwe, nan yon amonizasyon entèjenerasyonèl, kote gen pasasyon d'eksperyans, pasasyon de flanbo. Okontrè, mwen menm, m se youn nan moun ki te pwone avan atis nasyonal la te mouri. M te di, poukisa nou pa kreye yon gwo espas? Pa egzanp, gen yon bagay lontan nou te konn rele lè timoun al an vakans. Te konn gen gwo lakou kote tout timoun vin reyini nan pye granmoun yo, epi granmoun yo ap rakonte w dè kont, dè istwa, y ap fòme lespri w, y ap fè w konn yon seri de bagay ki pase depi 50 an. M di poukisa nan peyi an, nou pa kreye yon espas, yon deba ouvè konsa pou jèn vini, pou dè moun tankou Max Beauvoir, dè moun tankou Rodette Boisfondbrun, Gérard Gourgue, yo vin fè patay sa yo nan gwo espas sa. Paske lajenès bezwen sa. Lè w jèn, ou nan sitiyasyon, ou nan peryòd de vi w ki kote ou pi vilnerab, ou pi frajil. Ou bezwen bon ankadreman, bon konsèy, bon akonpayman pou w kapab jwenn wout ou, pou w kapab jwenn direksyon w. Donk, mwen menm mwen kwè nan amonizasyon entèjenerasyonèl. M pa kwè ke yon jèn li pap li parèt epi l pran pouvwa l sou pouvwa san ke l pa konn anyen. Fò l fè mas kritik de administrasyon piblik lan, fò l konprann eksperyans granmoun yo, fò granmoun yo di w, ekout Gotchen Bernard, mwen te echwe la, men sa m te fè, m te jwenn rezilta apre 10 an. Ou menm ou pa bezwen echwe la, rezilta, ou pa fè 10 an pou jwenn rezilta, paske mwen menm mwen te echwe, ou menm pou te ka konn ki sa k solisyon an, te echwe pou te ka reyisi. Donk mwen menm je crois dans une harmonisation intergénérationnelle. M pa gen tèt an feu. M pa yon moun k ap mache kòmsi k ap jwe avèk dlo anlè koulè. Mwen kwè nan sa e se la pou nou ale. Paske yon peyi konstwi se de jenerasyon an de jenerasyon. Chak jenerasyon se kòm yon gran vèvè. Se kòm yon gwo boulva. Chak jenerasyon vini, yo fè, pa egzanp, se kòm yon kous a 1 milyon kilomèt, yon kous a relè. Mwen kouri, m kouri, m kouri, m kouri, m pap, m rive m bay Mauricio baton an. Mauricio pap, li pran m, li kouri, kouri ba yon lòt moun li. Jenerasyon pase, si sa ka fè 5 kilomèt, sa fè 5, si sa ka fè 200 kilomèt, sa ka fè 200 kilomèt. Se konsa w konstwi yon peyi. Mwen, je crois dans une harmonisation intergénérationnelle. M pa kwè ke jèn nan ka vini epi l pran pouvwa l chanje. Men non, se pa sa m di lè m di sa m te di talè a. Mwen kwè nan harmonisation intergénérationnelle. Bon, mwen gen yon lòt kesyon pou ou pa rapò avèk sa ou di an. Kounye a, nou prale nan eleksyon. Trè byento, nou pral gen yon nouvo prezidan. Si ou menm ou ta gen chans ou chita avèk nouvo prezidan sa a e ou ta gen des listes de demandes pou jèn yo ta kapab involve, pou yon seri de bagay ta ka fèt. Kisa w t ap mande, kisa k t ap nan demand ou a nouvo prezidan sa a oubyen prezidan, oubyen kandida a? Wè, si w ta gen pou chita pou ta di bon oke, men sa jèn yo mande pou yo ta kapab angaje, kisa w ta ka mande? La première chose, edikasyon. Paske avèk edikasyon, ou kapab fè tout bagay. Dayè Nelson Mandela l'a si bien dit, edikasyon se zam ki pi pwisan pou konbat delenkans, pwostitisyon, dwòg, povrete. Edikasyon, lè m di edikasyon, la fòmasyon pwofesyonèl, paske Lachin eksperimante l avèk fòmasyon pwofesyonèl. Paske jodi a, yon jèn ki fin fè filo an Ayiti, Belòt oswa Morisot, si l pa gen yon metye, li sanse yon jèn ki nil. La fòmasyon pwofesyonèl, ankouraje sa n ta rele les petits métiers tankou fewonri, mason eksetera. Metye sa yo an vwa de disparisyon an Ayiti. Lè w gen lòt timoun lè vakans, manman w pran bra w, l al mennen w ka yon gwo bòs tayè, manman w pran bra w, l al mennen w ka yon gwo bòs mekanisyen, l al mennen w nan yon seri de atelye. Gran atelye sa yo an vwa de disparisyon, pa genyen yo ankò, tandike nou gen yon jenès, majorite moun nan popilasyon an jèn, epi pa gen metye. Dezyèm, twazyèm bagay, lanplwa. Fòk nou fè yon jan pou gen travay nan peyi an pou jèn yo. Katriyèm bagay, sa n ta rele lantreprenarya jivenil. Leta pa ka bay tout moun travay, sektè prive pa ka bay tout moun travay. Poukisa yon jèn ki gen yon bon ti pwojè, li pa ka jwenn kòb? Si yon jèn gen yon pwojè, li bezwen fè yon bon ti babèchòp k ap koute 250 000 goud, poukisa si l ekri ti pwojè sa a, yo pa ka ba l kòb? Tout sitwayen yo gen kòb nan men yo. Si yon jèn ou 250 000 goud, 1000 dola ayisyen, ou li fè yon babèchòp, l ap met de chèz, l ap ba yon lòt jèn parèy li yon chèz, l ap peye patant, ap gen yon moun k ap fè menaj, sa vle di gen plizyè moun nan ti espas 250 moun nan k ap travay, epi l ap gen kòb nan men l, plis sitwayen yo gen plis kòb, se plis Leta ap jwenn taks, kòb taks pou l kapab reponn a obligasyon ke l gen anvè popilasyon an. Men, ban m poze yon kesyon pandan w ap di sa, èske nou genyen sans leadership ki kòmanse devlope nan mitan jèn yo, paske jèn nan kapab toujou gen metye an, epi li fè metye l al travay, eksetera. Èske gen de lidè, moun k ap lite pou enterè jèn yo ki sou teren an deja? Ah, men byen si. Jodi a mwen Gauthier antanke jèn lidè de mas, nou genyen sèk kote n ap reflechi chak jou sou kesyon ki lye avèk politik de jenès yo. Nou gen yon ansanm de jèn jodi a ki pa fòseman ap pale de politik menm jan avè m, men ki gentan gen antrepriz yo, ki nan antreprenarya, ki gentan gen, k ap monte antrepriz yo, k ap monte biznis yo. Paske jodi a nou kwè fonsèman, youn nan fason ou ka libere Ayiti jodi a, se jisteman sa n ta rele aksesibilite o kredi, antreprenarya, lidèchip jèn yo nan tou lè domèn, nan domèn sosyal, nan domèn ekonomik, nan domèn kiltirèl, ankouraje gon politik spòtiv. Paske pa bliye ke le sport, yon jèn k ap fè spò, li ka rive lwen. Lè w pran Mike Tyson, Mike Tyson, se gras a spò li te rive kote li an. Gon pakèt spòtif, ankouraje sitou spò ki fèt yon grenn grenn pa, moun k ap jwe tenis, k ap jwe baskètbòl, k ap jwe volebòl, k ap fè bòks. Sa vle di mòd de bagay sa fò nou ankouraje anndan peyi a. Men m panse ke yon prezidan jodi an, si l ap tande fondamantalman sa nou gen kòm deziderata, sa nou gen kòm revandikasyon. Dayè nou gen yon kaye ke nou rele kaye revandikasyon de la jeunesse haïtienne, ke nou travay sou li deja, ke mwen menm gen nan bibliyotèk lakay mwen, anpil lòt jèn gen yo, ke nou te travay sou li, nou prezante liv blan des revendications de la jeunesse haïtienne. Donk sa vle di kèlkepa, nou se yon ansanm de lidè, yon ansanm de jèn gason, yon ansanm de lidè de jenès k ap travay, k ap akte nan sans sa, jisteman pou ofri nouvo pouvwa a, yon pouvwa ki serye, ki eklere, paske mize sou lajenès ayisyèn jodi a, mize sou majorite a, sa se yon aksyon ki moutre ke yon moun li prale dirèkteman vè devlopman. E se yon bon pwen de depa li t ap ye. Men m panse jodi a se la pou n ale. Nou pa ka pran majorite sa jodi a pou n ap betize l. Nou pa ka pran majorite sa jodi a pou n kite l nan sitiyasyon ke li ye an. Si n kite l nan sitiyasyon ke li ye an, olye li vin yon bonis demografik, olye li vin yon avantaj pou peyi an demen, li ka vin yon andikap majè pou devlopman peyi an, paske ou pral gen plis delenkans, plis kidnapin, plis kòripsyon anndan peyi an, ou pral gen plis moun pou w sipòte nan kesyon sosyal. Mwen panse ke jodi an, tout prezidan demen, tout kandida serye, li dwe gen yon politik global ki mize sou lajenès. Se pa yon kandida k ap pale, k ap diskouri, k ap di ke, o, fò n konte sou lajenès, fò n sesi, fò n sela, paske yo toujou pran jèn yo, kesyon jèn yo, lajenès pou yo fè machpye, pou yo monte, lè yo rive yo bliye. Nou menm, e pa kandida sa yo, nou yon kandida ki serye, ki gen yon politik global sou kesyon jenès lan, paske jodi an jenès lan se yon gwo pwoblematik li ye an Ayiti. Bernard, ou pa kandida kounye a? E, efektivman, se yon kesyon, yon bèl kesyon. Efektivman, wa, ou konnen m te gen yon pwojè kandida pou m te kandida depite Dèlma. Men mwen menm, kòm jan m di w, m pa t leve yon bon maten, m te wè manman m, manman m te di m li fè yon rèv pou mwen, li reve gen yon mistè k di m ap depite. M pa t gen yon pastè ki te di m konsa, l t al priye, lè l rive gen yon zanj ki di m depite. Sa vle di m pa t ni obsede ni antète. Donk, nan ansanm de kanpay, aksyon m ap mennen, rankontre jèn yo, òganizasyon yo, efektivman, yo kwè nan mwen, mwen gen notoryete, yo kwè ke m gen yon minimòm konpetans, ni militans pou m kapab fè yon bon depite. Men lè m evalye sitiyasyon politik peyi an, sitiyasyon ekonomik peyi an, sitou komin Dèlma, mwen wè se yon komin ki pral mande anpil, vrèman anpil mwayen finansye pou kapab rive genyen, paske kanpay la sa l ye. Fò w fè vizibilite, gen yon ansanm de bagay fò w fè sou teren an. Ou kapab, se pa 90, kote sektè popilè demokratik lan te reyini, potko jodi an divize, kote Jean Bertrand Aristide te rive prezidan. Depi 2000, eleksyon an Ayiti koute chè. Donk, lè m gade, m wè gen tout difikilte ekonomik sa yo. Jantiman, m gen yon zanmi ki rele Gary Bodeau, ki te kandida, epi nou diskite, nou diskite, nou wè n gen 60 pousan menm elektora. Donk, nou fè yon bèl diskisyon avèk tout baz yo, epi m di misye, oke, pa gen pwoblèm, ou mèt al kandida, mwen m ap sipòte kanpay ou. Se trè byen. Mwen te kite misye ale, jodi a misye nan dezyèm tou, m te direktè kanpay lan, donk jodi a misye nan dezyèm tou, e pou Dèlma. Oke, se byen. E ban m mande w yon lòt kesyon ankò. Ou fè yon eksperyans kote ke w te gen lide pou w te poze kandidati w. Men nan konstatasyon w, ou wè ke kou eleksyon an tèlman koute, e ou fè yon konparezon antre 90, eleksyon an pa t tout kòb sa, pa rapò a kounye a. Èske w ka bay oditè k ap tande emisyon an, nan refleksyon pa w, ki koz ki fè ke yon pòs depite, yon pòs senatè, ou bezwen dè milyon de dola pou w fè kanpay? Ki rezon? Wa, mwen fin tande w ba, repran kesyon mwen silvouplè. Ok. Mwen di w konsa, pa rapò avèk konstatasyon, eksperyans ke w sot fè antanke yon presanti kandida, ou wè ke ou fè evalyasyon ou, se trè byen, paske gen anpil moun ki pa gen kapasite sa pou yo evalye reyalite an epi pou yo fikse pozisyon yo. E mwen ba w 5 sou 5 pou sa. E mwen menm kesyon m nan ale konsa. Kòm ou fè yon konstatasyon ke eleksyon dan lèzane 90 pa t koute menm kòb lan, e pa t koute anpil lajan konsa, apati de 2000 ou wè eleksyon kòmanse koute anpil lajan. Kisa ki, nan refleksyon pa w, nan eksperyans pa w, kisa w panse ki koz sa? Trè byen. Trè byen. E fò m di w, an 90, te gen 4 tran moun yo te soti nan yon diktati, la dictature des Duvalier. Donk mentnan, popilasyon ki te anba diktati, li te swaf ke li antre nan yon è demokratik. Apati de konstitisyon 87 lan, yo soti yo antre nan yon è demokratik. Donk mentnan yo t ap chèche yon kandida ki demokratikman eli. Lè yo vin jwenn Jean Bertrand Aristide pandan yo vin retire Victor Benoît, yo vin pran Jean Bertrand Aristide paske a sèt epòk anpil moun te konprann ke si yo kite Victor Benoît, Marc Bazin te ka genyen l paske anpil moun te panse ke Marc Bazin se te kandida ameriken l te ye. Donk yo voye yon moun ki te plizoumwen ki te popilè, k ap preche teyoloji liberasyon, te gen ti legliz, eksetera, eksetera, k ap denonse yon ansanm de bagay enperyalis, eksetera. Donk mentnan, sektè demokratik lan a se moman la, lè Liliane Pierre Paul, yon seri de moun, Evans Paul, ou konprann, Himmler, yon pakèt moun, moun sa yo potko divize, yo fè konplo a ansanm avèk Jean Bertrand Aristide, pou pèmèt ke Jean Bertrand Aristide rive sou pouvwa a. Lè sa Jean Bertrand Aristide, anpil moun di ke misye pa t gen yon gwoup. Dayè, menm sa yo te mande misye pou l t al enskri yo, se de moun ki te ede misye fè yon ansanm de bagay. Mentnan, Popilasyon 90 lan jodi an, li vin chanje. Ou ankò, elektora 90 lan jodi an, li vin chanje. Elektora jodi an, de 95, 96, ki gen 18 an, ki gen 20 an, de moun tankou m, ki nan laj mwen. Donk, nou menm, nou vin konnen yon lòt modèl de politik. Pa egzanp, modèl de politik, modèl de kanpay ke nou konnen an, se modèl de kanpay ki fèt avèk sa n ta di, anpil dyapdjèp, inifòm, mayo, foto, eksetera. Epi, apati de 2000, tout eleksyon ki vin ap fèt yo, ou wè se eleksyon kote moun yo, kèlkepa, y ap mande kòb, moun yo ap bay moun kòb nan liy, moun yo ap aprann jèn yo triche, ap aprann jèn nan vote 3, 4, 5 fwa. Si jèn nan pa vote 3, 4, 5 fwa, se ke se pa yon jèn ki enteresan, li p ap ba l ti kòb la. Y ap montre jèn nan kòman pou l vòlè vòt. Olye pou l di l on vòt egal on sitwayen, yo di l li menm li ka vote 3, 4 fwa, ap montre jèn nan kòman l ka pase alkòl nan dwèt li pou l vote plizyè fwa. Epi vin gen sa n ta rele le banditisme électoral, le gangstérisme électoral. Anpil kandida jodi a, yo kwè nan sa. Anpil, vrèman anpil kandida kwè nan sa. Ou ka konte sou dwèt ou ki kèk grenn kandida ki pa kwè. Men pifò kandida yo jodi a, yo kwè nan sa. Mentnan, vin mete tou, Belot e Morisseau avèk popilasyon ayisyèn nan k ap kwoupi dan la mizè, dan linyorans la pli abjèk, ki chak fwa dè depite, senatè, prezidan moute sou pouvwa a, deziderata yo, kondisyon de vi yo pa chanje, li rete menm bagay la. Kounye a la, ou vin konstate ke moun yo, pou yo vote, yo mande w yon bagay paske yo di lè w rive se afè pa w, zanmi w, gwoup ou pral regle, pa afè pa yo, vi yo p ap janm chanje paske yo desevwa, yo desi pa rapò a yon ansanm de pouvwa k pase, yo toujou ret nan menm sitiyasyon, sinon sitiyasyon yo vin plis agrave. Ou pa panse ke yon òganizasyon tankou Jèn Kore Jèn, avèk anpil lòt òganizasyon k ap travay nan avèk jenès lan, li ta enpòtan pou nou ta anbrase de estrikti politik ki prezante yon pwojè de sosyete? E lè nou pale de pwojè de sosyete an, nou pa pale de de fèy papye kote nèg la di w ekonomi, epi tou li mete yon manbo djanbo anba l, epi tou li di w peti B, li di w peti C, epi tou l fini. Men pou n ta ankouraje yon pwojè politik ki de 5 a 25 an, ki pou pèmèt ke nou etabli enstitisyon repiblikèn yo, ki pou pèmèt ke sa jèn. jèn Kore Jèn ap mande jodi a, antanke yon gren de sab nan mitan sab lan, men e ki te ka pèmèt ke nou ale pi vit, paske an politik gen sa yo rele momentum, lè w ap deplase ansanm ak yon bagay, e olye ke ou menm ou fè yon pa, epi gon lòt k ap fè yon pa, poukisa nou pa mete ansanm, nou kenbe men, epi tou lè nou vole nou fè 5 pa ansanm? Èske ou pa panse ke Jèn Kore Jèn, avèk tankou menm jan avèk lòt òganizasyon jèn, ta sipoze ankouraje moun yo sou ki baz pou yo vote? M pa kwè ke nou menm, m pa kwè ke pèp ayisyen an menm konnen vrèman sou ki baz yon moun dwe vote. E kòman ou wè òganizasyon w lan ka ede nan sansibilizasyon moun sa yo? Wi, donk mwen m ap di w ke, pou m fini kesyon, premye kesyon an, epi mete anplis tou, youn nan bagay ki dekouraje moun yo, pou moun yo pa al vote, w ap wè ke se rezilta ki pa gen pandan 25 dènye ane yo, sa fè w ap wè, de eleksyon 2000 a kounye a, chak ane, chak kou n fè eleksyon nan peyi an, to de patisipasyon yo diminye. Donk jodi a, Jèn Kore Jèn te nan yon dinamik kote nou eseye ap diskite avèk òganizasyon de jenès, òganizasyon jèn gason, fanm, peyizan, òganizasyon menm pèsòn ki nan twazyèm aj, pou n di yo ke jodi a gen nesesite òganizasyon moun andikape, pou n di yo jodi a gen nesesite pou yo menm, pou y al vote, pou yo fè yon vòt entèlijan, yon vòt de bonè pou Ayiti, yon vòt sou baz ke se yon moun ki gen vizyon, ki gen pwogram, ki kapab omwen retire peyi an nan sitiyasyon l ye an. Men jodi a, sa ki pase jodi a anndan peyi an, moun yo vin konprann reyalite politik Ayiti yon lòt jan, Wa Morisseau. Pa egzanp, kòman moun yo, anpil moun vin konprann li, anpil òganizasyon vin konprann li, yo tèlman pran kout ba, ou fini prèske pa ka konvenk yon moun pou di moun nan konsa, sa bon pou di moun nan konsa, moun sa ka chanje peyi an. Moun nan tèlman pran kout ba, li vin, e kòmsi chay cho dekre lo fwad. Donk, anpil, vrèman, anpil travay n ap fè nan sans sa a pou n kanalize, pou n pèmèt ke moun yo, yo sòti al vote, paske nou di ke eleksyon sa yo, yo detèminan, yo desizif nan vi peyi an. Men se yon gwo travay li ye, se vrèman yon gwo travay, tout an plis ke peyi an soti nan yon sitiyasyon la katastwofik, avèk 5 an sa k sot pase la, nou wè kòman movèz gouvènans fèt nan peyi an, nou wè kòman jesyon peyi an mal fèt, nou wè yon ansanm de bagay ki pase. Nou panse ke genyen anpil pwoblèm, vrèman, moun yo, lè w pale yo de eleksyon, se dènye bagay anpil moun ta, gen de yon seri de moun ki ta renmen tande, e Morisseau. Paske lè w ap diskite ak moun nan sou bagay politik, menm si w nèg k ap fè pòtapòt, k ap rankontre tout gwoup moun, lè w ap pale moun nan de kesyon politik, paske nou renmen estime ke politik la e li k pwoblèm peyi an, se avèk politik la pou n rezoud yon ansanm de pwoblèm ki genyen nan peyi an. Ebyen, moun nan di w se pitit li ki poko al lekòl, ou konprann, se pitit li pa ka manje, se kay, lwaye kay li ki peye, li pa gen kote pou l rete, yo pral mete l deyò, oubyen l anpile afè l yon lòt kote. Moun nan di w men l gen moun lopital, li pa gen menm medikaman pou l achte. Moun nan gen tout sòt de pwoblèm. Sa vle di se dènye bagay li ta renmen tande, kesyon politik, vote w ap vin pale l la. Donk, mwen menm mwen panse ke jodi an, gen yon ansanm de pwoblèm nan peyi an, fòk nou rezoud li. E jodi an, nan eleksyon ki pral vin la yo, gen anpil chans jodi an, nan panorama, nan tablo, nan pwofil kandida nou wè yo, pou moun yo, pèp ayisyen an, fè yon chwa de bonè pou Ayiti. Alò, e n ap di ou mo de la fin, paske lè a rive sou nou la, nou gentan gen lòt envite nou an ki gentan chita nan studio. Ki dènye mesaj ou ta gen pou zanmi Komedi FM yo? Dènye mesaj, dabò mwen teni a ankouraje yo e menm remèsye yo pou apò ke dyaspora a pote nan lavi ekonomik peyi an. Paske si pa t gen dyaspora jodi an, sitiyasyon peyi an t ap gravman grav, t ap malouk, nou te ka gen gè sivil, tout sòt de pwoblèm anndan peyi an. Men gras a apò yo, donk moun yo te jan reziste e mizè lan yon kote li pa vrèman rive paske yo gen anpil moun nan dyaspora yo vrèman sipòte fanmi ki yo gen an Ayiti. Dènye mo, se ke mwen remèsye tout moun ki t ap tande m, tout oditè, oditris, se te yon plezi pou m te patisipe nan emisyon. Tout zanmi tou ki te di m yo pral branche sou entènèt lan ki t ap tande. Donk non pa m se Gauthier Bernard, m se yon jèn lidè de mas, donk m ap milite an Ayiti. M panse ke yon pwochèn fwa n ap gen pou n repale ankò. Donk orevwa e bòn sware a tout moun. Tout moun ki ta anvi kontakte m, ou ka tape Gauthier Bernard sou Facebook oubyen ou ka konpoze 786 656 13 84. 786 656 13 84. Ok, se sou nòt sa tou n ap di tout oditè yo, yon dezyèm fwa ankò m ap ekskize nou, ke m ap kite mikwo an, pase yon bòn nwi e bon wikenn. sitwayen, se te yon gran plezi pou nou te tande mesye Bernard ki te ap fè yon bèl rale la antanke yon jèn ki ann Ayiti, ki li menm ap montre nou tout jan li ta kapab fè pou ankouraje lòt jèn yo pou yo kapab angaje yo la nan politik ann Ayiti. Ansanm avèk nou, ou wè n te gen mesye Roy Morisseau ki te nou te kenbe la pou l te fin fè segman sa ansanm avèk nou. Jan nou te pwomèt ou zanmi nan kòmansman emisyon an, nou te di nou ke nou te kapab genyen pastè Jean Melon ki ta pase la nan Brase Lide pou vin pale avèk kominote ayisyèn nan. Ebyen li ansanm avèk nou la, yon jèn pastè ki byen gen anpil dedikasyon la pou li travay nan kominote an, pou li mete kominote a ansanm de fason pou li fè bèl travay kote ke li menm li di ke moun nan kominote an sipoze mete tèt yo ansanm pou nou travay ansanm, yon sèl gwoup nou ye, fò nou kapab travay ansanm. Bonsoir Pasteur Melon. Bonsoir Sè Belotte et bonsoir tout oditè et oditris Radio Comédie FM. Ebyen se yon bèl plezi pou nou, pou nou ansanm avèk ou la. Nou branche tou ansanm avèk Radio Kasik d'Haiti Live, nan zanmi k ap koute nou nan El Paso avèk Wanament ann Ayiti, avèk anpil lòt konsè ak konsè, konfrè ki branche ansanm avèk nou. Ebyen y ap kontan pou yo koute mesaj ou genyen a la kominote ayisyèn. Anvan menm nou rantre nan mesaj ou genyen a la kominote ayisyèn, pale nou de legliz ou an, ki lè w kòmanse, ki travay w ap fè ladan li, ba nou yon ti ide kanmenm pou kominote a kapab konnen a kiyès ke yo annafè, Pastè Melon. E avan ke nou kòmanse avèk ministè lan, kesyon ke yo poze nou an, nou ta vle avan di nou kiyès moun ke nou ye. Kòm Sè Belotte deja di nou deja, e non nou se Pastè Jean Melon. Nou ankò, nou poko marye, nou ankò ap ret tann Bondye toujou. Nou soti nan fanmi kretyèn, nan fanmi monoparantal, e kote Bondye li menm l ap fè wout ansanm avèk nou depi lè nou te trè trè jèn, depi lè nou te tou piti, e jiskaske Bondye kapab rele nou dans le ministère. Ebyen, e depi lè ke Bondye, avan menm ke Bondye li menm te deja rele nou dans le ministère pastoral, men nou te deja, nou te vize yon travay ke nou te sipoze fè. Legliz ke nou ap dirije, li lokalize li nan 443 Winthrop Street, li between nan se Newark Avenue e Brooklyn Avenue, se la ke nou sitiye. E nou travay de midi pou 3 zè. E se la ke Bondye plase nou pou nou kapab fè travay ke li menm li konfye nou pou nou kapab fè a. Ankò, nou gen yon misyon, ebyen, legliz, L'église de Dieu Victoire par la foi, misyon nou, non sèlman tankou Sè Belle sot di nou, se kapab ini moun yo ansanm pou nou kapab gen yon sèl vizyon, gen yon sèl panse, gen yon sèl esperans e gen yon sèl mèt. E nou pa, ebyen, fè asepsyon de pèsòn, kèlkeswa apatenans, ebyen, relijyon ou, kèlkeswa fwa kretyèn ou, ebyen, nou anbrase tout, ebyen, kouch sa yo, ebyen, pou nou kapab travay ansanm, pou non sèlman pou nou kapab fè kominote kretyèn nan li menm li avanse, e kominote ayisyèn nan an jeneral, pou nou kapab, ebyen, travay ansanm, pou nou solidarize nou ansanm, kèlkeswa pwoblèm ke nou gen nan kominote a, ebyen, pou nou kapab fè yon sèl, pou nou kapab rezoud pwoblèm nan. Pastè Melon, ou pale la tankou yon gwo lidè la, paske ou pale anpil de rasanble kominote, ki se yon gwo bagay paske ou pa vle travay pou kont ou, ou panse lè w gen anpil moun avè w l ap pi bon, nou panse sa se yon bagay ki trè trè enpòtan, men nan misyon legliz menm, èske ou kapab fè yon koneksyon ansanm de misyon legliz avèk travay w ap fè an, èske gen yon pasaj nan Bib la menm ki mande w pou fè sa, oubyen èske se ou menm antanke Pastè Melon ki di w ap fè l, kijan koneksyon kapab fèt, paske gen moun k ap koute la, ki gen dwa di yo menm si yo ap fè ti priyè yo lakay yo, yo pa bezwen nan mitan moun, men ou menm ou konsèp ou an se ke w di kèlkeswa moun nan ou pa gen pwoblèm depi nou kapab mete tèt nou ansanm. Kote ou jwenn kote ou jwenn sa, kote ou jwenn teyori sa ou vle aplike a, nan legliz byen antandi. Bon, pou mwen kapab pi klè pou nou epi pi presi nan sa ke nou te vle di an, si nou jwenn kwa Jezi Kris te mouri an, kwa yon ba orizontal e vètikal lan, n ap jwenn ba ki Ebyen, orizontal lan, ebyen, ki nou te kapab di ki konekte anlè avèk anba, vin, sa vle di ke ba sa li lye ansanm Bondye avèk limanite. E ba vètikal lan, ebyen, li lye, ebyen, nou menm lòm ansanm. Ebyen, avèk lakwa sa, ebyen, Jezi Kris te vin ini nou tout ansanm. Non sèlman li te vin ini nou avèk Papa li Bondye, men li te vin ini nou tou, lòm avèk lòm, pou n travay ansanm, pou n sèvi li ansanm, pou nou fè yon sèl ansanm. E nou ale nan tout Bib la, n ap wè kote ke Jezi Kris nan ansèyman li yo, li te met aksan avèk sou afè l'un et l'autre. Li te met anpil aksan kote nou dwe viv ansanm, nou dwe rete ansanm, nou dwe soude ansanm, nou dwe fè linite ansanm, paske se pandan n ap fè linite a, n ap gen ase de pouvwa, n ap gen ase de fòs, kèlkeswa sa nou bezwen fè, n ap kapab fè li. Se atravè mesaj nan Labib, ebyen nou jwenn travay sa e nou vle aplike l tou. Men malerezman, anpil lidè nou yo, swa de lidè eklezyastik oubyen de lidè politik, kèlkeswa nan kouch sosyal ke l te kapab ye, nou santi ke anpil nan mesye sa yo rate avèk vokasyon sa, kote pou l kapab ini nou menm ansanm. Kèlkeswa, ebyen, apatenans oubyen kèlkeswa, ebyen, fwa kretyèn nou, apatenans, ebyen, relijyon. Mèsi pastè Melon. Nan menm kad sa, nou konnen ke ou gen yon fèt ke w pral fè la gratis, hein, ou konprann, nou renmen bagay gratis. Kote ke entansyon w se mete kominote a ansanm jisteman pou kontinye fè travay inite sa. Èske w vle pale zanmi yo de fèt gratis sa pou yo gentan konnen, ou konprann, ke y ap vini nan evenman sa? Pale nou de evenman sa. E avan nou pale de fèt gratis sa, fò m di nou tou, lè w rive nan legliz kote n ap dirije, nou jwenn tout kalite de moun. Nou gen katolik la ansanm avèk nou, nou gen advantis ansanm avèk nou, nou gen lè Temwen de Jewova ansanm avèk nou, e nou genyen tou, ebyen, tout lòt relijyon li ansanm avèk nou, n ap adore ansanm. Sa vle di ke nou bezwen fè tout moun yo kapab ini ansanm, kèlkeswa kote divizyon ye, epi nou menm pou nou kapab vin mete yo ansanm. Wi, nou gen yon pwogram ke n ap mete, nou deja mete sou pye pou kominote lan, pou kominote lan. Espesyalman, nou sible yon kouch sosyal, se jèn yo. Jèn yo, nou vle toujou kreye des aktivités pou yo, ebyen, des aktivités trè sèn, jis pou yo pa enfliyanse pa movèz antouraj yo. Se pou sa ki fè n ap mete, nou mete yon pwogram, se 25, jou dimanch k ap 25 oktòb lan, nou fè yon konsè espirityèl kote nou pran des atis kretyen, ebyen, ki trè koni nan kominote lan, ebyen, ki pral pèfòme nan jou sa a, ebyen, se pou alokazyon anivèsè legliz lan, ebyen, nou mete pwogram sa li menm sou pye. Sa vle di n ap gen des atis ansanm avèk nou, tankou, ebyen, Limage Pierre, n ap gen Villet Pierre, n ap gen ankò Samuel Marcellus, n ap gen Rigaud Dessources, n ap gen Sandra Bonheur, n ap gen Violette Royer, n ap gen pastè Fritz Sager. E jan w te di l lan, pwogram nan, se yon pwogram li free, li gratis. Non sèlman pwogram nan li gratis e n ap bay manje tou nan okazyon an. Epi manje a gratis tou. Manje a gratis tou. Oh, m ap vini kanmenm, m ap vini, m ap vini. Wi, wi, manje a li gratis tou. Kèlkeswa moun k ap tande nou la, nou gen manje pou nou resevwa kèlkeswa kantite moun ki vini nan pwogram sa. Lè a se 1 è, enben n ap kòmanse a 2 zè, n ap kòmanse konsè lan, 1 è n ap kòmanse grann sèvis nou, a 2 zè konsè la ap kòmanse pou 3 zè e 4 è. Fò w bay adrès la, pastè Melo, paske w di manje epi w di konsè, dezyèm bagay la se adrès lan ak nimewo telefòn pou moun yo kapab, si yo bezwen vini, pou yo konnen ki yo pèdi, eksetera. Paske gen de bagay enpòtan la ou di la, fò w bay adrès la. Eben, e mèsi anpil. Adrès nou ankò se 443 Winthrop Street, pa dèyè do lopital King County an, e li bitin nan se New York Avenue nan kònè Brooklyn Avenue an. Se la ke n ap jwenn, ebyen, legliz lan. E si toutfwa ke nou ta bezwen plis enfòmasyon, nou kapab rele nan 347 356 20 83, 347 356 20 83. E n ap di tou pou oditè nou yo k ap tande nou an, nou mete a dispozisyon tout moun, ebyen, e transpòtasyon. Sa vle di ke si ou menm ou pa gen mwayen pou kapab vini, ou kapab rele nou nan nimewo sa ke nou fèt ba nou an, ou n ap vin chèche w kèlkeswa kote ou ye, ebyen, n ap vin chèche w pou kapab vin patisipe ansanm avèk nou, pou nou kapab vin enjoy nou ansanm, pou nou kapab vini vin pase de lwazi sa ansanm, ebyen, kote p ap gen goumen, p ap gen okenn bagay vyolans, men w ap beni, e non sèlman nanm ou ap beni, e w ap jwenn tou pou, men kò fizik lan tou, e vant ou ap beni tou. 347 770 81 51, 347 770 81 52, si gen yon moun ki gen yon mo pou Pastè Melon pou yon minit, ou mèt rele jès pou yon minit. Alò, kijan pou yon moun fè si yon moun bezwen transpòtasyon, ki lè pou l rele w? Èske se pou rele w le 25 lan oubyen èske se pou moun nan rele avan? Kòman w fè aranjman transpòtasyon an? Èske w ap mennen moun nan ale nan evènman epi mennen l tounen? Ba nou yon ti eksplikasyon kanmenm, paske gen moun ki ap koute la ki gen dwa gen pwoblèm transpòtasyon, ki gentan byen kontan, men m ta renmen w ba yon ti eksplikasyon sou transpòtasyon an. Wi, pou a ki lè pou n ka rele nou? Moun ka rele nou nenpòt lè, men pou rann li pi fasil pou nou, gentan rele nou avan sa. Si w te ka rele nou depi nan 24, pou nou kapab gentan planifye, pou nou kapab fè yon aranjman, n ap vin chèche depi nan 24 lan, non, w ap fè aranjman depi nan 24, nan 25, ebyen, n ap kapab, ebyen, vin chèche nou, n ap tou gen adrès ou, n ap tou gen nimewo telefòn ou, lè sa, epi travay la ap parèt pi fasil pou nou menm. E lòt kesyon an, se kisa l te ankò? Sa vle di moun nan w ap depoze li nan evènman ap fèt a 1 è, depi a 1 è la. Wi. Ki lè moun nan kapab gen espwa ke l ap tounen ale lakay li? Epi èske nou menm n ap responsab tou mennen moun nan tounen lakay li? Wi, wi. Nou, menm machin e menm moun ki te vin, ki t al pran l lakay li an, se menm moun sa e menm machin sa tou ki pral depoze li kote ke nou te pran n nan. E kèlkeswa lè tou, li ta rive yon lè tou, pwogram nan poko fini, si l ta vle ale tou, enben n ap mete de moun a la dispozisyon pou kapab fè jan de travay sa yo. So, a ki lè evènman ap fini? Sa vle di si moun nan vini a 1 è, a ki lè moun nan ka espere ke l prale lakay li? Bon, e sa vle di n ap toujou kenbe sèvis dadorasyon nou an, sèvis regilyè ke nou toujou genyen an, a 1 è, l ap tèmine a 2 zè. Konsè lan ap kòmanse egzakteman a 2 zè pou 4 è. E ki lè resepsyon ap fèt, Pastè Melon? E resepsyon an, osito ke pwogram nan li menm li tèmine, epi resepsyon an fèt. Men kòm nou konnen gen moun ki konn pa ka pa vle rete tou, pafwa gen moun nan li konn fè yon sakrifis ki deyò depi maten, oubyen gen yon bagay li te gen randevou, gen yon bagay ke l pral fè. E si toutfwa ta gen yon jan de moun konsa, e moun sa n ap sèvi l avan menm ke nou kòmanse sèvi tout rès e moun yo. Pastè Melon, se yon gran plezi pou nou ke w te pase nan Radyo Komedi FM, men nou konnen ke kominote an li swaf anpil, li swaf de anpil fòmasyon, li swaf de anpil enfòmasyon. Kisa w kapab pwomèt oditè yo? Èske w kapab pwomèt oditè yo ke Pastè Melon gen pou retounen nan Komedi FM, vin pote de lòt bagay pou yo? Èske w kapab pwomèt yo sa? Mesye Bellot, e mwen panse se mwen ki ta remèsye w pou opòtinite sa a ke w ba nou an, paske ou fè vwa nou rive trè trè lwen, e gen moun aswè a ki gen posiblite pou l tande nou, men se a gras avèk ou menm ki ba nou mikwo sa a, ebyen ki kapab fè moun sa yo kapab tande nou, e bay pwogram ke nou pral fè a yon lòt anplè ankò, e mwen panse remèsiman se ta mwen ki t ap resevwa. Wi, nou toujou disponib a nenpòt lè, a nenpòt kèl moman, ou fè nou pa de envitasyon an, n ap toujou reponn pou nou kapab toujou la e vin pou nou kapab enfòme e fòme, enben, popilasyon k ap tande nou an, menm jan ke ou di la. Ebyen, kòm yon lidè ki vrèman anchante, ki vrèman ankouraje pou mete kominote a ansanm, ki mesaj ou genyen, ki dènye mesaj ou genyen pou kominote an avan emisyon sa a fini? Bon, dènye mesaj ke m ap pote, se ankò toujou menm mesaj lan. Se mesaj linite ke nou ta vle pote. E nou ta renmen ke, ebyen, lè m rive yon kote, m santi ke lè m wè Ayisyen, mwen santi mwen antoure avèk yon fanmi. Men se pa de moun ke ki pa vle konnen. konnen yo se Ayisyen, pafwa gen moun nan ki pa vle konnen se Ayisyen ke l ye, li oblije ap pale anglè. Li pafwa gon moun, yon Ayisyen ki konn bezwen yon èd, yon Ayisyen parèy li, bon, li mete l nan sitiyasyon se pa Ayisyen ke l ye. Ebyen, mesaj mwen se, mwen ta renmen ke, ebyen, pou linite a egzakteman ta fèt nan popilasyon nou an, nou ta renmen pou nou ta mete tèt ansanm, lè sa n ap kapab vin yon nasyon ki trè fò, menm jan avèk Spanish lan li ki trè fò, menm jan avèk Chinese lan ki trè fò, menm jan avèk Jwif lan ki trè fò, menm jan avèk tout lòt nasyon ki trè fò, e nou menm tou si nou ini nou ansanm, si nou met tèt nou ansanm, gen linite nan mitan nou, menm jan lòt nasyon ki fò, nou menm tou n ap kapab gen yon popilasyon, n ap kapab gen yon pèp ki ap viv a lesteryè, k ap trè fò tou, e y ap kapab tande vwa nou lè sa, kèlkeswa sa ki revandikasyon ke nou vle fè pase, y ap kapab tande nou. Sèl sa ke nou bezwen, se linite ke nou bezwen nan mitan nou. Dakò, mèsi Pastè Bello. Zanmi oditè w ap koute Radyo Komedi FM, yon ti poz tou piti, n ap vin jwenn ou talè konsa. I give myself away so you can use me. I give myself away. Ebyen zanmi, se konsa la, nou prèske di nou nou ale. Mèsi Pastè Melon pou deplasman ke w te fè. Nou espere ke yon lòt jou ankò wa gen chans pase nan Radyo Komedi FM. Mèsi avèk ou menm sè Berlot, e mèsi avèk tout oditè nou ki t ap tande nou. Ke Bondye beni nou. Dakò. Ebyen zanmi, si w t ap swiv byen depi a 8 è la, nou te gen yon bagay ki te chofe, chofe la. Morisseau te fè yon gwo rale la sou eleksyon ann Ayiti, eleksyon tèt chaje. Mwen menm mwen te bay rapò la de desepsyon m te pran nan al rankontre prezidan Martelly pa bò isit nan New York. E answit, nou te gen Gotchin Bernard ki nan òganizasyon Jèn Kore Jèn, ki reprezante òganizasyon Jèn Kore Jèn, ki t ap pale de kòman li enpòtan pou jèn yo ta rantre la danble danble nan sa k ap fèt nan peyi an. Fò flanbo a pase, lè granmoun yo fin ale, mezanmi, kiyès k ap pran flanbo a? Ebyen, se sa ke jèn nan Kore Jèn ki te reprezante an la pèsòn de mesye Gotchin Bernard, ebyen, se pwen sa l t ap adrese. E alafen la, nou te genyen mesye reveran pastè Jean Melon ki t ap pale avèk nou de kominote an inite, jan l ta renmen kominote an li ini. Ebyen, se mesaj sa, se avèk mesaj inite sa, inite sa, zanmi, n ap kite nou nan Radyo Komedi FM nan emisyon Brase Lide. Nou espere ke n ap avè w ankò samdi pwochen. Pa bliye zanmi, samdi pwochen n ap genyen Radyo Klasik D'Ayiti live k ap pwofite pase pou salye nou la. E pa bliye tou, nan mwa doktòb la, la gen anpil koze. Mwa doktòb se mwa kansè nan sen. Mwa doktòb se mwa yo fè anpil evenman sou koze domestik vyolans, sou koze vyolans domestik sou moun, fi kou gason. N ap pale de tout sa yo tou lè n a gen chans vini ankò samdi. Pa bliye tou n ap genyen mesye Stanley Lucas ki pral fè yon gwo, gwo, gwo rale sou politik peyi Dayiti. Ebyen zanmi, prepare kesyon nou, jwenn avèk nou sou Facebook, Twitter, nenpòt kote n kapab jwenn nou, fè kesyon yo pase. Emisyon sa li ap anrejistre nan SoundCloud avèk nan Blog Talk Radio. Nou konnen kote nou kapab jwenn mwen, se Blog Talk Radio /Berlot Antoine B. Si nou pa konnen, ebyen degaje nou la, vin zanmi avèk mwen sou Facebook, konsa n a kapab jwenn enfòmasyon sa yo pi fasil. Ankò yon fwa zanmi, se te zanmi w Berlot Antoine, m ale, a la pwochèn, babay. I give myself away so you can. Come on, let him know.